bonswa e bonjou a tout frè ak sè m yo. Ankò yon fwa, mwen tounen sou YouTube la e pou mwen pale avèk nou e de bagay Ayiti. Nou konnen mwen m toujou pale de peyi m, de sitiyasyon peyi m, èske nou konprann? M bezwen konnen èske Privè pa pran prizon, Moïse Jean Charles, M tande mèt André Michel, m pa konnen, m tande avoka li, m pa konnen. Nèg sòt sa yo. Jules Célestin. M wè nèg yo vle met tèt ansanm pou yo kraze peyi a 7 fevriye. Konprann, bon m'ap di w. M ap di chak grenn ayisyen k ap gad videyo m yo, sitou e ayisyen k ap viv aletranje yo, k ap gad videyo sou YouTube, m ap di nou. An nou met tèt ansanm pou nou konstwi Ayiti. Pa okipe nèg sòt sa yo ki bay pou nèg lavalas nan fanmi lavalas, tande pitit Desalin, tout nèg sa yo yon pakèt enbesil yo ye, ou konprann, tout se enbesil. Tout se enbesil. Sispann kraze peyi Dayiti, an nou met tèt ansanm pou nou konstwi peyi Dayiti. Konprann, paske Ayiti ap soufri depi 12 janvye men, Ayiti pran yon frap. 12 janvye men nou peyi nou kraze, ou konprann, 12 janvye peyi nou kraze, e pa vre? 12 janvye. Nou pran siklòn, peyi a pi mal. A se a chak èd Ayiti jwenn, chak èd Ayiti jwenn, a vle di èd sa pa regle anyen pou pèp ayisyen, pou popilasyon ayisyen. Tout nèg sa yo, kite majistra, senatè, ou wè depite, nèg sa yo met tèt yo ansanm, yo vòlè tout bwas sa yo, mete yo, yo gen makèt yo, yo gen boutik yo, met tout bwas sa yo, kite ti malere yo ap mouri grangou. Yo pa kreye travay nan peyi Dayiti, se fè manifestasyon, kraze brize peyi a, yo vle pouvwa. Ou konprann? Bon. O que eu tô falando sobre meu país, essa vídeo é principalmente pelo nosso irmão haitiano que mora no Brasil, Estados Unidos, Chile, outros países do mundo. Eu gostaria falar para eles, vamos fazer união pela força, vamos trabalhar para nosso futuro do nosso país. Mesmo que você vê nosso governador, ele só roubar nosso país, papar nosso dinheiro do nosso país. Ele não cria nada para nossa população. Sempre isso aí que faz manifestação, quebrar nosso país. Ele não cria escola, não cria trabalho para ninguém, deixa a rua suja, cheia de lixeira. Ele mora nos Estados Unidos, viaja no mundo inteiro, a família dele viaja no mundo inteiro. A população fica morrendo de fome, sem trabalho. Não esquecer, não esquecer nosso país, Haiti, é muito rico, cheio de riqueza. Mesmo que não tenham, nós teremos um presidente idiota, nós temos um governador idiota, imbecil. Nós teremos a maioria da população, mais de 30% a 40%, assim, é analfabeto no nosso país. Os governadores, ele usa a 40% na população que são analfabetos, que não sabe ler e escrever, dá dinheiro para eles, dinheiro, comida, para eles fazer manifestação, quebrar o país. A cada vez eles quebrou o país, ele faz manifestação no nosso país, o bolso deles ficou cheio de grana. Cheio de grana, papar a grana do nosso país, papar o dinheiro, a população sem trabalho, nosso filho, nossa família não trabalha, nossos irmãos, os irmãos não iam na escola. Porque nosso país é maravilhosa, mas os governador tudo é idiota, imbecil. Mesmo que você viu, na cada o país do mundo, um haitiano, no cada país do mundo, ele tem um objetivo. E os haitianos, eles não deixar o nosso, no país dele, viajar por outros lugares, sem ele não ter um objetivo, entendeu? A cada os haitianos que moram no Brasil, no Chile, nos Estados Unidos, na França, nos Canadá, canadenses, em outros lugares do mundo, ele viajou pra morar, ele foi buscar uma oportunidade pra ele estudar e fazer faculdade, pra ele abrir o próprio negócio deles. O nosso governador, ele não dá aquela oportunidade a população precisa, entendeu? É por isso a maioria dos haitianos deixou o Haiti e viajar no exterior, buscar oportunidade, porque essa oportunidade, nós somos haitianos, nós todos haitianos precisam uma oportunidade boa pra estudar, pra trabalhar. É por isso todos os haitianos deixaram os países. Mesmo que você viu os haitianos de seu país, a cada ano eles voltará visitar a família, entendeu? Assim, eles visitam a família, ok? Bon, ban m di w, gade, nèg figi nou, lwil yo bay pou Moïse Jean Charles, figi lwil la. Fanmi Lavalas nèg sa yo, pa gad nèg sòt nèg sa yo ye, men nèg sa yo mesye, nèg sa yo met tèt ansanm vre pou yo kraze peyi a 7 fevriye, mesye kou sa pap pase vre, kou sa pap pase, pase 7 fevriye, Ti Jorèl, Ti Jorèl ap moute palè l papa, ou konprann l ap moute palè l, ou menm ki pa kontan frè m, w ap bwè pwazon ou mouri baz, pase popilasyon an di li bouke avèk radòt fè manifestasyon kraze peyi sa. Popilasyon an di sètase, bann nèg sòt, bann enbesil, nèg Moïse Jean Charles sa yo, nèg Lavalas sa yo, nèg Jude Celestin sa yo, bann enbesil, bann nèg sòt, nou merite manyè tounen lekòl, sispann kraze peyi Dayiti. Poukisa nou pa met tèt ansanm nou di, ann met tèt ansanm avèk Jovenel Moïse pou nou konstwi Dayiti? Pou nou konstwi tout sa nou te kraze deja nan peyi a. Poukisa nou pa di sa? Nou oblije met tèt ansanm pou nou kraze peyi a 2007, 7 fevriye. Anben, kraze l non, e nou kraze, kraze, kraze l. Lè n fin kraze l, n ap di nou, n ap di m, paske nou gen pil viza nou nan men nou, nou gen pil paspò nou nan men nou, ou konprann? Nou gen pil lajan peyi a nan men nou, nou vwayaje lè nou vle, nou fè sa nou vle. Popilasyon an, pitit pèp la, pitit peyi a ap mouri pòv, ap mouri sòt, ap mouri enbesil. Nou itilize 30 pousan ki gen yon popilasyon ki pa konn li a, ki analfabèt la, ki pou kraze peyi a pou nou. Kou sa pap pase. Ok, li pap pase. Li pap pase ankò lan peyi a. Ok, ok. Pa bliye siskrive nan meu canal. Não esquecer e se inscrever no meu canal. Pa bliye enskri nan kanal la pou ka jwenn tout enfòmasyon de videyo m yo, lè m mete yon videyo pou ka jwenn li, ok? Não esquecer se inscrever no meu canal, quando eu posto um vídeo, você vai receber a notificação no seu e-mail. Não esquecer, viu? Não se esquecer. Até a próxima vídeo. Que Deus abençoe vocês. Haiti é nosso país, é nosso querido país. País libertação, o país maravilhoso. País, o país nosso, é meu país. Haiti for life. Te amo.